E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa, e avèk chak grenn moun ki pral tande voice sa. Jodi an se vandredi, vandredi 15 septanm 2023. E m ap fè voice sa pou mwen kapab reponn avèk yon jounalis dominiken e pandan yon emisyon ki ta fè konprann ke e ke yo ap bay Babekyou kòb e ke pou vin kanpe travay k ap fèt nan Wanament lan. E m vle moun Wanament konnen, m vle pèp ayisyen an jeneral konnen e ke mwen salye kouraj ak rezistans moun Wanament ap fè nan moman an kote nou ap pale la. E mwen vle pèp ayisyen an konnen, mwen menm Jimmy Chérizier Barbecue, mwen renmen peyi sa anpil. Mwen pote peyi sa nan kè m. E tout sa Bondye fè m posede, m posede l nan peyi an. E mwen toujou di sa, m ap mouri nan peyi sa paske peyi sa, m pa yon apatrid, m renmen l anpil. M pa yon trèt. M pa t ap janm ka pran lajan nan men yon lòt peyi pou m vin trayi pwòp peyi m. Mwen p ap janm fè sa. M p ap vann konsyans mwen, m p ap vann nanm mwen. Menm jan m wè seri de politisyen ayisyen fè l. M p ap vann konsyans mwen, m p ap vann nanm mwen. Menm jan m wè seri de biznisman ayisyen fè l e ke pou enterè e ke yo detwi peyi sa. Bèl ti peyi ke nou renmen anpil lan. Okontrè, moun Wanament sipoze konnen e ke mwen menm Barbecue m ap sipòte yo. M ap sipòte yo a tout kè m, a tout nanm mwen. Tout sa m kapab fè pou m ede yo nan batay y ap fè a la, mwen menm Barbecue m ap fè l e ke mwen kanpe avèk yo e ke mwen bò kote nou. Pa okipe okenn ti jounalis ki vin ap fè divèsyon e ke pou ki vin ap di ke yo pral ban m kòb pou m vin kanpe anfas nou. Sa m vle nou konnen. Sa m vle nou konnen, ki fè m te fè silans, m potko janm pale. Se paske a chak fwa pèp la ap fè yon mouvman, e ke nou menm ki gen zam lan men nou, nou antre pou nou kore mouvman an, yo itilize, gouvènman defakto kriminèl Ariel Henry an, itilize jounalis kowonpi ki ap viv ann Ayiti ni aletranje, e ke pou fè kwè mouvman yo se mouvman gang. Jodi a, lè moun Wanament kanpe, l ap bay gwosè leson sa, Mwen menm Barbecue m fyè de moun Wanament e moun nan nò yo toujou di nou se moun ki gen fyète mwen fyè de nou mwen fyè de sa nou ap fè jodi a e mwen bò kote nou jan m sot di l lan m te pran tan m mwen pat pale se te jis mwen pat vin di se gang k ap fè mouvman kontinye la kenbe pa fè bak paske jodi an peyi sa se pou nou l ye mwen felisite nou ankò. Pou bakòp sa ke nou ap bay leta. M felisite nou paske nou deside bay leta yon bakòp byen ke leta sa nou wè sou plan diplomatik nou pa gen okenn moun pou ki reprezante nou. Nou pa gen moun pou ki pale pou nou. Se yon ekip tchoul, yon ekip restavèk ki gen nan leta sa. Jodi an e m fè voice sa pou listwa e pou laverite. Pou lemond antye konnen. Pou pèp ayisyen an konnen. M pa yon trèt, m pa yon apatrid, m pa t ap janm pran lajan e ke pou m vin kanpe anfas pèp mwen. Moun Wanament anpil kouraj, anpil fòs, m avè nou. Menm si m pa la an chè nan Wanament, men nan lespri m, m ap swiv tout sa k ap pase. Mwen kanpe bò kote nou. Mwen renmen nou anpil. Nou menm Ayisyen moman an rive pou nou met tèt nou ansanm, pou nou aprann viv ansanm. Ann viv ansanm pèp ayisyen. Dominiken yo. Yo pa itilize gang yo pou destabilize Ayiti. Haa! Tande byen sa m. Ebyen dosye sa a, li kreye anpil fristrasyon, anpil palab anpil an Repiblik Dominikèn. Nèg yo tèlman estomake, m ap tande yon jounalis dominiken nan kad yon emisyon misye ap fè, misye pwopoze pou yo ta peye poul boukannen. Èske poul boukannen, ou wè sa m ap di w la? Èske w wè kòman dominiken yo gade w, kòman yo trete w? Yo trete w kòm yon mèsenè. Poul boukannen. Tande, ou pale ti panyòl, paske ti fou la m kwè e lòt bò a li ye lakay yo. Poul boukannen. Tande. Ah, poukisa sa m ap fè m sa? M ap fè yon emisyon, n ap kraze emisyon an. Salen, ¿cómo es? Con barbecue. Usted no puede hablar con barbecue. Tande wi. Y decirle barbecue. Paralízame. Ese canal. Espérate que no está mal, espérate, no está mal. Barbecue, mira, relájate con la banda allá y encienda. Ah, fè dexpo, ou pa ka ap fè dezòd, patwon. Relájate con la banda allá y enciende haitiano que te encuentras ahí trabajando. Desbarátame eso, que eso no va. Desbarátame eso y te voy a dar 2 millones de dólares. ¿Eh? Es un tema realmente. Porque aquí el problema que hay aquí es que aquí se perdió el control que tenía República Dominicana a nivel político, militar, con respecto a Haití, para que estemos claros. Sí. República Dominicana tenía, cuando en Haití se iba a cambiar un gobierno, se consultaba con Balaguer. Sí. Y Raúl Cedras vino a República Dominicana antes de dar el golpe. Y estamos hablando de gobierno. Non, non, sa va, wi, ou pa bezwen ale pi lwen. Èske w wè sa k pase la, se ke poul boukannen, se sa m ap di w la. E si w ap fè analiz apwofondi de deklarasyon misye a ki mande ke, ki pwopoze pou yo ta peye poul boukannen pou l ka al kanpe kanal la. Tande wi la sosyete. Sa vle di ke se kòm kwa poul boukannen pou misye, li konsidere misye, poul boukannen tankou yon mèsenè ke yo ka itilize, menm jan nèg yo itilize kolonbyen pou vin asasine Jovenel Moïse. Ebyen se menm reyalite an, le fè ke yo wè nou nan peyi n alòske se pa anyen serye n ap regle, se kout bal n ap tire pasi pala, n ap goumen antre nou, kounye a dominiken an met nan lespri l li ka itilize nou kont menm pwòp san nou ankò. Tande byen wi Vol Antony, sa vle di ke dominiken an met nan tèt li, li kapab itilize nou kont pwòp san nou ankò. Se egzakteman sa k pase wi. Paske nan analiz misye ap fè la pou l eksplike, li di ke misye tèlman vle rabese n, imilye n, pa pran n pou anyen ditou. E m ap di tèt mwen, èske si nan prale pi lwen, èske dominiken yo, e gen anpil analiz ke n konn fè ki rapwoche wi, èske dominiken yo, yo pa itilize gang yo pou destabilize Ayiti? Haa! Tande byen sa m di n la a. Lè m fin tande entèvansyon zanmi sa a, jounalis dominiken sa k ap pale ki fè apèl a poul boukannen, m ap di tèt mwen Nerline Valcourt, èske dominiken yo, yo pa itilize gang ak zam yo pou destabilize Ayiti? E de fèt, gade kòman, gade a ki nivo, a ki fasilite Gang 400 mawozo tabli kò l nan plèn nan la a, Kwadèboukè, Tomazo, prèske rive, ki pataje menm fwontyè ak yo. Bagay bon sans. Poukisa yon jounalis dominiken k ap fè yon analiz yon sitiyasyon kote ke Ayisyen ki deside konstwi yon kanal pou kapte dlo pou kapab pèmèt yo gen manje lakay yo, e nan refleksyon jounalis lan, paske nèg sa yo, atansyon, kontrèman ak nou menm lakay nou, majorite sa dominiken fè kont lòt nasyon, yo kanpe ak dominiken yo. Atansyon! E si w al analize ka nou, w ap wè gen des Ayisyen ki kanpe ak, ki kanpe ak dominiken yo wi. Ayisyen sanwont yo, ki kanpe ak dominiken yo wi. Sa vle di kisa? Sa di lè w ap gade Kòman yon nèg ap fè yon analiz, epi li adrese l a yon chèf gang e l prezante imaj li. E pa konn se yon bagay li pase konsa non. Yo prezante imaj pou l boukannen menm. Sa di, se kòmkwa misye ap minimize moun yo. Yo di, a, vye Ayisyen sa okipe yo. Talè la a, nou rele pou l boukannen la a, ou konprann sa m di w, epi nou file l kèk milyon goud la, ou konprann, epi sa w tande a, travay kanpe. Men kòman dominiken yo itilize nou, kòman yo konprann nou, kòman yo vle imilye nou, paske n pa fè respè nou. Paske n pa fè respè nou. E sa k fè sa pouse m pou m reflechi. Èske se pa yon abitid? Èske se pa dan la pratik ke misye ap pale la? Dan la pratik nan sans ke, èske dominiken, paske misye gen dwa di se yon bagay ke l konnen. Hein? Misye gen dwa di sa. Men, se paske misye konnen yon bagay. Konnen yon bagay nan ki sans? Èske misye pa konnen an reyalite Dominiken gen abitid itilize gang yo an Ayiti pou kapab destabilize pwòp peyi yo ankò? E kounye a kisa sa vin bay kòm rezilta? Puiske yo itilize gang yo pou destabilize Ayiti, moun ki gen mwayen yo pa ka viv ann Ayiti, yo oblije al envesti lakay yo an Repiblik Dominikèn. Kounye a lè yo fin envesti, yo kòmanse enpoze yo yon seri de lwa jiskaske menm moun ki gen byen lakay yo, yo santi ke byen yo menase, paske nenpòt moman done, yo ka deside di moun yo bay tè a blanch epi yo rekipere tout byen sa yo. E li fasil, e li trè senp. Kòman w imajine yon ti peyi konsa lotbò a la a, jiskaprezan, se pa lalwa di.